Epi then, n ap vann kilti nou. Epi lè nou rive sou, nan pak la, nou pral vann manje nou. Ok? Nou pral vann manje ayisyen, nou pral wè drapo ayisyen, manje ayisyen, tout bagay ke nou menm ayisyen ke nou renmen, nou pral display. So therefore, se, nou pa pral santi ke nou left out. So, I think it is a good thing. Ou konprann? Ou wè m patisipe ladan li, byen ke it cost me money, but I don't really mind, se pou peyi m ke m depanse kòb la. Se pa pou di ke lè nou moun nou tande, ou konnen Atlanta, twa ka moun ki Atlanta yo, anpil nan moun sa yo, se Christian ke yo ye, tankou yo ap rele tèt yo kretyen. But this has nothing to do with kanaval al brase ren, al bay gagann. This is a cultural thing, guys. Ok? Se yon bagay ke w kretyen, ke w vodouyizan, ke w ateyis, it concerns every one of us. Pou nou kapab reprezante peyi nou nan good light. Paske m te ale 2 mwa de sela Ozetazini. Lè m te ale, se pa t pou afè pèsonèl pa m te ale non. Se paske te gen yon reyinyon nan Capitol, Atlanta Capitol House of Representative. Nou te ale, lè sa a yo t ap fè, nou t ap reprezante tout mass band yo, epi m te ale, m te ale, m te fè foto, m te live tou wi, nou te kapab wè footage yo. E poutèt sa m te vwayaje, gen de twa lòt ti bagay pèsonèl m t al take care, but yet, I went there purposely for that. Ou wè sa m vle di w la? Purposely for that. Sa vle di ke m ap fè dezyèm vwayaj la ankò pou m ale nan kanaval la. Otherwise, m te gen dwa rete la nan Fò Libète. Pase mwa jen, mwa jiyè, mwa out. Sitou m gen anpil moun, anpil guest gen pou desann la pou mwa jiyè, mwa out yo la. M te ka rete la pou m te kapab host guest mwen yo. Men mwen deside fè trip la paske m te gen yon engagement. Pou me 23, fò ke m la. E ke me 23 m ap la, m ap prale avèk Starlink mwen, paske m gen yon mobil Starlink, tout kote m ye m avè li, m ap stream live nan kanaval la. M ap voye live monte desann, m ap fè anpil interview, anpil background footage. Like ti video m abitye fè yo, I'm gonna do them, guys, to give you yon sense of what went down. Pou moun ki pa ka make it. Men si nou abite Atlanta, guys, please, make that effort. Vin, vin, menm si ke nou pa ale nan stad la, but at least vini sou parkway a nan Atlanta, vini sou wout kanaval yo, vin sipòte nou, vini avèk drapo ayisyen nou, mete drapo ki make Ayiti, oswa mayo ki make Ayiti, vin voye Ayiti monte. Paske tout lòt nasyon yo ap bay Ayiti respè. Konprann? Voye Ayiti monte. Epi se lè sa tou, nou genyen ekip Ayiti a ki pral jwe la an jen. E pa mande si nèg sa yo bay yon grenn gòl, mwen menm m tou pran lari nèt. Paske mwen menm se yon grenn gòl m pral jere. So guys, I'm telling you, I mean, I'm feeling great. Paske m sispèk ke mwa jen an, mwa de me a, me jen, monchè, o, nou pral byen pase. Nou pral byen pase. So, se poutèt rezon sa ke si m gen fanatik, mwen gen subscribers, m gen members, mwen genyen moun k ap follow mwen lan TikTok, lan YouTube, lan Instagram, lan Facebook. Ok? Guys, randevou a se May 23rd lan Atlanta. Si nou wè mwen, guys, feel free. Paske m se yon hugger, give me hug, fè foto avè mwen, I have no problem. Si nou vle fè ti videyo avè m tou, pou m poste nou, I have no problem with that, guys. Nou wè mwen, stop mwen, poze m kesyon, pale avè mwen, fè m konnen ke n ap swiv mwen, guys, I'll give you all the love back. Paske this is what all about life. Paske my whole purpose, guys, se pou n inifye kominote ayisyèn nan. Pou m inifye nou. Se poutèt rezon sa ke mwen bati ti Jardin du Destin an. Se poutèt rezon sa ke mwen fè kay kote m abite Fò Libète a vin tounen yon sòt de ti mini guest house. Li pa yon Airbnb. Se yon sòt de guest house ke li ye e ke nou host people that are our members. Ou pa ka ale online pou rele m konsa m pa konnen w ni an pent ni an penti. Or ou pa swiv mwen, or ou pa konnen anyen de mwen epi ou just pou vin desann lakay mwen. It's not gonna happen. You have to be a member. De moun w wè k pase la yo, ki lakay mwen, se moun ke m interact avè yo, ki konnen tout story mwen, ki abitye, ki ekri, ke nou interact, ki desann. E mwen gen plizyè moun k ap vini la, se menm bagay la. Ok? So, in return, what I ask them, mwen di yo, listen guys, if I am gracious enough to open my doors pou mwen host nou, then I want that to be back in return too. Sa vle di ke mwen gen Chacha, Chacha se Matinik ke l ye. Chacha gen kay Matinik. E Chacha di m sa, di m, Paulin, monchè, depi w Matinik, pa menm panse al nan otèl menm, my door is wide open for you. E menm pouse l further down, mwen di, Chacha, I appreciate that, but si m gen yon guest, ke m konnen ke m renmen guest la, ok? Si m konnen ke guest la ke mwen abitye interact avèk guest la, and guest la happen to be l pral Matinik, guest la rele m, e m gon good relasyon avèk guest la la. Èske w ka extend the same courtesy to that guest ke w ta pral extend mwen? Chacha di m, yeah. Mwen di Chacha, this is why I'm building my community. So, m pa money driven. M pa pral fè yon bagay kankou si yon moun desann lakay mwen, m pral chaje yon milyon 20. No. This is not the purpose, guys. M pa vin an Ayiti pou m vin fè kòb sou nou. Mwen vin an Ayiti to be your advocate. Pou m zye nou. Mwen la pou m save nou guys money. Ban m ba nou egzanp. Tankou maten an, mwen gen guest mwen an ki te la. Li te gen pou l te ale Obòy. Li rele, moun ki konn kondwi l la di a machin ke l pral lwe a koute 250 a 300 dola pa jou. Kote l ta pral lwe machin nan. And guess what? Since ke mwen ak Jocelyn, nou pa t reyèlman dispoze, nou pa t vle al kondwi Obòy, paske nou pa konn wout la, nou pa pral pran wout la lwen konsa la. Then, Jocelyn di, hold on one second. Epi nou rele Timo, car rental, paske se Timo ki vann nou machin nan. E Timo, nou gen yon good relationship avèk Timo. Timo Okay, men Timo gen plizyè location throughout the country. Nou rele Timo Okay, Timo rele Jocelyn. Epi Jocelyn di Timo, a monchè nou gen yon guest la, nou bezwen yon machin pou lwe. Epi Timo di, a li gen yon machin la, epi Jocelyn di, a bon se guest nou la blòdè pa m, ou p ap ka tiye l non. Se kòm se te mwen ki t ap lwe l nan men l. Timo di, a pa gen pwoblèm. Just ban m 125 dola, epi si se ou menm Jocelyn, ou mèt desann, mesye yo konnen y ap ba w machin nan, depi se ou k ap siyen pou li. Ou mèt ale, ou pa menm bezwen kite deposit menm. You see guys how powerful is our network? Se yon network konsa ke n ap bati. Li lè li tan nou menm Ayisyen pou nou kòmanse panse an network. E do you know what I'm doing? Ou konn ki valè pòt ki ouvè pou mwen? E guest sa ke m ap pale w la, ki desann lakay mwen an, se gras a li menm ki fè ke mwen a Mèt Fèy Vèt nou vin zanmi konsa wi. Se guest sa k ap gade m depi lontan lan TikTok, lan YouTube, epi li renmen karaktè mwen. Ok? Oh, Daniel, ou jwenn li? Yeah, paske yo te rele pou sa. Se, mwen, mwen, vin non, vin avè l mwen la. E guys, wè, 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 vini, wè, bay network. Sa sa ye la, Lalo. Guys, wè li men, Lalo. Daniel, montre nou, Lalo. Hein? Kote w sot la, Daniel? Hein, parèt tèt ou pou moun yo wè. Hein? Bon, car wash la, bon, ok. Daniel, al chache lalo. Daniel, li di m ou konn netwaye lalo, Daniel? Wi. Fò netwaye, paske pou yo pa gate. Wi. Ok, mèsi anpil, wi, bro. Ok. Daniel se lalo la, e di ke ti dam mwen ki t ap fè pye m pou mwen an, nan videyo a, ke m t ap fè avè l la, li rele Wood, Woodlin. Woodlin t ap fè pye m pou mwen an, epi guest ki te desann nan, ki fè m vin bon zanmi avèk Mèt Fèy Vèt. E se li menm ki di m, Paulin, gon moun ki egzakteman menm jan avè w, ki panse menm jan avè w, li rele Mèt Fèy Vèt, Harry Nicolas. Mwen se yon envestè nan konpayi Harry Nicolas, m ta renmen mesye Paulin w al fè mesye Harry Nicolas entèvyou. Efektivman vre, li ban m telefòn mesye Harry Nicolas, epi l rele Harry Nicolas, li pale de mwen. Epi Harry Nicolas, mesye Mèt Fèy Vèt, t ap tann kout fil mwen, m rele li. Se te kòmsi nou te zanmi. Epi l ban m randevou, epi m ale. Men kòman ke men menm avèk mesye Mèt Fèy Vèt, mesye Alex Saint-Frand, avèk tout lòt team Mèt Fèy Vèt yo, m vin close. Epi depi lè sa, guys, vire tounen mwen la limonad, ap travay avèk Mèt Fèy Vèt, m ap voye Mèt Fèy Vèt monte. Gras avèk dam sa, paske li nan network mwen. Men se dam sa ki desann lakay mwen, e ke li menm avèk pitit fi l Britney, ki te fanatik mwen, k ap swiv mwen, ki vin desann. Bon, manmzèl di, se youn nan pi bèl desizyon ke l te ka pran, li vin la. Li si tèlman santi l alèz. Guess what? Li te bezwen fè cheve l. E m konnen ke Woodline ki te fè pye m nan, paske chak 15 jou m fè pye m kot Woodline, epi nou rele Woodline, epi Woodline vini, vin fè pye l. E se pandan, pa pye l non, vin fè cheve l pou li. Se pandan Woodline ap fè cheve l nan bay blag, epi l di Woodline konsa ke, ah, li ta renmen manje lalo anvan l pati. E Woodline se moun zòn, kòman, m bliye kote a, m te bay non an, wi. E moun zòn sa yo ke l ye. Epi Woodline, pandan ke l al lekòl, epi Woodline rele m anvan m al live la, li di m, ah, Mesye Paulin, èske m kapab fè Daniel vin lakay li la, vin chache lalo a pou li, paske l achte lalo a pou dam nan. Epi m di l, wa, li di m, ah, Mesye Paulin, fò nou make sure ke nou tou koupe l, wi, paske l fatige, l p ap ka fè l, men fò n fè koupe l la. M di, ok, pa gen pwoblèm. Epi, men Daniel al chache lalo a. Epi m di Woodline, konbyen kòb ke m dwe w? Li di, ah non, mesye Paulin, ou pa dwe m lajan. Kòman, mesye Paulin? Oh, ou ban m biznis, ou ban m djòb, epi yon ti lalo, pou m ba youn nan kliyan w lan, wè, m fè pati de network ou a tou. M di, ah bon, that's what I'm talking about. Guys, this is the type of network that I'm building. Un network where we rely on each other.